Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Jodi a, mwen pote yon bèl ti resèt pou nou. Resèt nou genyen jodi a, se yon chanpou mwen pral prepare pou cheve m. Mwen salye chak fanatik Nini PR. Mwen salye premye moun ki te mete premye grenn abòne a jiska dènye moun ki te mete dènye grenn abòne a. Mwen renmen nou anpil. Mèsi a ou menm ki toujou la pou mwen, ki toujou pataje, ki toujou abòne, ki toujou like, ki toujou kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. Mwen di w mèsi. Pou nou prepare chanpou nou jodi a, nou te genyen zonyon vyolèt. Nou ka remake sa kòman m ap prepare l. Ou menm ki pa genyen zonyon vyolèt, ki genyen zonyon jòn nan tou, zonyon blanch lan, ou ka sèvi avè l san pwoblèm. Li pa gen pwoblèm, li bon. Apre sa, mwen te genyen kalalou. Nou wè kòman m ap fè kalalou a. Mwen rache l, mwen mete l nan blenndè a. Apre sa, medam, pa bliye, Jezi renmen nou anpil, li gen pou l retounen. Mete l lakay nou, mete l nan djakout nou, mete l nan travay nou. Toujou priye, toujou mande Bondye direksyon avan nou sòti. Apre sa, mwen te gen womaren. Mwen pran womaren an, m ap rache l pou m mete l nan blenndè a. Mwen te mete womaren vèt. Si nou gen chèch la tou, san pwoblèm, paske gen moun ki pa ka jwenn vèt la, se chèch la li jwenn. San pwoblèm, ou ka itilize l. Womaren an vrèman bon, li enpeche kap e li fè cheve a grandi. Apre sa, mwen te gen lalwa. Nou konnen Nini vrèman renmen lalwa. Depi m ap fè kèlkeswa resèt m ap prepare pou cheve m, mwen renmen mete lalwa. Mwen renmen l anpil, anpil, anpil. Li vrèman bon, li vrèman fè cheve m byen. Lalwa se yon pwodui ki vrèman fè cheve m byen anpil. Nou wè kòman m ap fè l, m ap rache l, m ap mete l nan blenndè a pou m kapab prepare ti chanpou m nan. Epi pa bliye, lè w fin prepare chanpou sa a, fò w mete l nan frijidè. Si w pa mete l nan frijidè, l ap gate. Fò w mete l nan frijidè. Paske sitou pou engredyan ki rele zonyon an k ladan l lan, depi l pa nan frijidè, l ap gate. Fò w mete l nan frijidè pou w ka prepare l. Nou tande, medam? Nou tande ti fanatik Nini PR yo. Apre sa, mwen te gen jiwòf, mwen mete jiwòf ladan l. Pa bliye, medam, Jezi renmen nou anpil, li gen pou l retounen. Pa bliye asèpte Jezi, mete l lakay nou, mete l nan djakout nou, mete l nan travay nou. Paske ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen k rete. A chak fwa w pral janbe lari a, priye Bondye. Paske w ka ale, ou pa tounen. Mete Jezi lakay nou. Paske si m ta mande w konbyen ane w genyen, w ap di Nini m gen tan ane. Si m mande w konbyen k rete, pèsòn moun pa konnen konbyen w rete. Tout moun konn konbyen w genyen, men pèsòn moun pa konnen konbyen w rete. Pliske nou pa konnen konbyen ane nou rete, an nou asèpte Jezi. An nou ba Jezi ti tan k rete a. Nou pa bezwen konnen konbyen l ye, si yonn, si de, e si l 10, si l 20 tou, li ka yon jou tou. Pèsòn moun pa konnen. Ann ba l ti rès sa. Ann asèpte Jezi. Ann mete l lakay nou. Ann antre Jezi nan lavi nou. Ann ouvè pòt kè nou ba Bondye antre. Ann fè sa. L ap bon pou nou. Paske tan vrèman kout. Medam, mesye dam, chak grenn moun ki pral gade videyo a, tan vrèman kout. Ou konn tande kout? Ou dòmi ou leve se yon gras, paske ou ka dòmi ou pa leve, ou ka soti ou pa antre. Plis ke sa, ann asèpte Jezi, paske yo te maltrete l, yo te klouwe l, yo te krisifye l, se te pou mwen menm, se te pou ou menm. Ann asèpte l nan lavi nou. Apre sa, mwen te gen yon badechè, mwen te prepare l. Badechè pa m nan pa t tèlman bon, medam, nou ka remake sa pandan m ap koule l, li pase a ma, paske badechè a te chire. Lè n ap fè l, itilize yon badechè ki vrèman bon, ki djanm, ki p ap chire, menm jan avè pa m nan. Apre sa, mwen te gen yon chanpou, chanpou pa m nan te tou plen paske mwen te fenk achte l. Mwen te gen yon lòt resipyan a vid, mwen vide ladan l pou m te ka aplike resèt la ladan l paske l pa t ap ka pran l. Medam, medam, ann asèpte Jezi. Ann asèpte Jezi. Ann mete l lakay nou. Ann ouvè pòt kè nou, paske Jezi nan pòt la. L ap frape, men nou pa vle ouvè. Ann asèpte, ann ouvè kè nou, ba l antre. Li vle ede nou. Medam, mwen te kontan avè nou. Pa bliye, Jezi renmen nou anpil. Se te zanmi nou, sè nou. E kòman m te ka di sa menm, fanatik mwen yo. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Toujou branche. Epi lè w abòne, peze ti klòch notifikasyon an. A chak fwa mwen lage yon videyo, se ou menm ki premye moun ki pou resevwa videyo a. Depi mwen lage, YouTube ap voye notifikasyon an ba ou, l ap di w Nini PR a lage tèl videyo, tèl videyo. W ap ka gen chans e se premye moun ki pou gade ti videyo a. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Babay! Tchaw tchaw!